E ou menm k ap pale de manman m nan. Ou menm sa lòt pitit sa sou pou manman w frè. Misye di manman m bay kout pitit. E sa misye di la? Manman m pa gen legliz la bay menm. Mezanmi woy, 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 mezanmi, mezanmi, woy, ah mezanmi, wouch, wouch, aki, woy, eskize, woy, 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 mezanmi, wouch, woy, mezanmi, woy, ay, woy, ay, ay. Sa w di manman m fè a? Tande. Woy, aki, aki, woy, woy, aki, woy, ay, Fèmen djòl ou. Ay, woy, ay, woy, woy, aki, woy, woy, Manje grenn misye. Mèd. Vòlè, manman m bay kout pitit. Aki, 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 pati aki. Tout sa se ou menm wi. Non, ou menm wi. Aki, sa fè konnen m pran konsyans la, m pale de manman misye avan. Pou m pa konn kiyès ki pitit Deboul la. Kounye a, ou pran pye. Tout jounen nèg yo ap, tout jounen yo ap goumen la. Koze a pale. Tout jounen y ap goumen la, tout jounen y ap fè diskisyon la. Sa, e ou pa di sa nou ta mete yon fen nan diskisyon an. Men sa m te di a wi. Men sa m te di a. Epa w leve? Gason, yo fè m konnen ke si w pa t gen anpil bagay sou ou te tonbe deja. Kenbe kò, kenbe kò. Woy!